Bonjou, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Se frè nou, frè Ovens, mesaje a, k ap pot mesaj pou n pataje a. Sa fè kèk jou m pa lage ti videyo, e m vin lage yon videyo la, guys. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, tou abòne. Pa bliye m te di nou m gen pou m chanje non chanèl sa. E nan moman an la, l Frè Ovens TV. Men ret branche, ret branche, li gen pou l gon lòt non. E nou poko jwenn non an, ok? Nou poko jwenn non an, but ret branche, m gen pou m chanje chanèl, m gen pou m chanje non chanèl sa. E mwen menm a staff mwen nou poko jwenn non. Mezanmi, nou vin pale sou gason ki jalou yo. Mezanmi, l toujou bon pou jalou. E pa bliye, jalouzi dèfwa se lanmou ki koz jalouzi. Men, gen gason nou jalou twòp. Nou jalou twòp, mesye, pa fè sa. Pa gen sèlman fi sou latè. Gen de nèg m konnen, madanm yo pa ka gen zanmi gason non. Enben moun nan pa pral travay, moun nan pa pral lekòl, moun nan pa pral legliz, moun nan pa pral nan libreri, moun nan pa p jwenn lòt moun sou latè ke fi. Men se pa bay tèt nou manti. Nou pa ka gen yon madanm pou nou vle se sèlman a fi pou l pale. Gen de moun, se vre moun nan gen dwa gen yon zanmi, se vre madanm nou gen dwa gen yon zanmi, zanmi an renmen l, men l pa di l sa. Men moun nan ka toujou gen zanmi gason. Sa se moun nan t pral konnen si l pral twonpe w. Sa se moun nan t pral konnen si l pral kite, si l pral nan sa k pa sa a zanmi an. Ok? So, mesaj sa se pou tout nèg, espesyalman nèg Okay yo, nèg Okap yo, nèg Akayè. Nèg sa yo pa gen jalou pase yo. Bon, nèg Okap pa gen pase yo. Mezanmi, please, mesye. Madanm nou ka gen zanmi gason. Nou ka gen yon kòlèg travay. Nou ka gen yon kamarad de klas. Hein? Li ka gen yo. Yo ka gen zanmi gason. Kote nou jwenn sa? Nan ki liv nou jwenn sa, mesye? Nan ki liv nou jwenn sa? Pou madanm nou gen sèlman zanmi gason? I mean, zanmi fi? Pa bay tèt nou manti. E depi gen de fi, depi w wè nèg la jalou twòp, l ap fè w fè tenten. Li pral fè w fè tenten paske li pral wè damou w damou l jistan kò w fè w mal. Jistan kò w fè w mal, se sa k fè ou la nan kò ou w ap pede fè jalouzi. Mesye, n ap fè sik, n ap fè tansyon, n ap fè sèl. Ok? N ap fè tout maladi. Pito kite moun nan pwòp, kite moun nan mennen bak li pwòp dwat. Kite moun nan aji byen, kite moun nan gen konsyans. Ok? Nèg ki pral nan telefòn madanm, telefòn mennaj, telefòn fiyanse. Men, pandansetan m ap di nou sa, medam, medam k ap gad videyo sa, pandansetan m ap di nèg yo, yo jalou twòp, men nou menm tou fò nou respekte yon moun lè nou ansanm avè l. Si pandansetan mwen m ap poze ke, m ap pote mesaj sa pou nèg yo sispann al fouye telefòn, al veye nou lè n al travay, lè n al lekòl. Men nou menm tou, fò nou gen respè pou mari nou, mennaj nou oubyen fiyanse nou lè nou ansanm avè yo. Si nou pa renmen moun nan, pito nou di l sa. Men tan, si nou pa renmen moun nan, mete moun nan atè. Tan al nan fè lòt bagay, al pran 10 000 moun sou li, pito nou mete moun nan atè nou fini. Pou mwen menm. Si nèg la cool ansanm avè nou, oubyen mari nou cool, li pa nan veye nou, li pa nan tcheke telefòn nou, pito nou respekte tèt nou. Pa bliye tou, yon fi se pou yon sèl gason. Yon fi pa pou 10 000 gason. Yon moun ki vle ofri tèt li a 10 000 gason, sa e li menm. But, devan Bondye, yon fi se pou yon sèl gason. Yon gason se pou yon sèl fi tou. So, se akoz de sa k ap pase ki fè nèg yo jalou jistan kò yo fè yo mal. Se akoz de sa k ap pase. M konnen sa. E pa konnen m pa konnen. Men mezanmi, nou menm k ap pede fè jalouzi pou yon fi maten, midi e swa. Moun nan pa ka gen zanmi gason. Poze mesye, relax. Poukisa nou pa relax? Poukisa nou pa poze nou? N ap malad. Fi a ka gen zanmi gason. Jan m te di nou an, se fi a k pral konnen si l ap fè sa k pa sa, si l ap twonpe nou. Men li ka gen zanmi gason. Pa vin malad pou fi mesye. Si nou gen prèv fi a ap twonpe nou, mete fi a atè. Konprann? Ou jalou. Ou gen prèv. Men si ou pa gen prèv ke fi a ap twonpe w, ou pa ka nan kraze kò w, bay tèt ou pwoblèm. Ou pa gen prèv, w ap tande moun k ap vin pote tripotay. Dèfwa gen moun ki vin pote tripotay, gen de zanmi ki ka vin pote tripotay ba ou, sou madanm ou oubyen sou fiyanse w. Zanmi sa ka renmen fiyanse w la, li ka renmen madanm ou. Sonje sa. Pa vin fè tèt cho, kouri al fè grimas, kraze kite sa, e tandiske nèg ki te vin pote tripotay ba ou a, se madanm ou li bezwen pran. Oubyen yon zanmi fi t vin pote tripotay ba ou sou madanm ou, se avè w li bezwen ye. So mesye, panse avant d'agir. Se moun nou ye, fò nou panse avan nou aji. Pa kite jalouzi pote n ale, fè nou aji tankou bèt. Poze san nou avan nou aji, al bay kite sa. On moun, ou fè pil tan avèk on moun, moun nan ap rann ou sèvis, moun nan renmen w. Kounye a la pou on ti senp bagay, w al fè pil jalouzi, kraze kite sa, tandiske w pa gen prèv. W ap fè teyat, w ap fè kòve lè konsa. Ok. Nèg jalou yo, poze san nou. Pa vin malad pou fi. Si nou jalou twòp, nou pa ka ret a moun nan, mete moun nan atè nou fini. Men pede fè jalouzi, al veye moun nan lekòl, al veye moun nan nan travay, al veye moun nan lè l al legliz. Li pa ka menm zanmi yon frè legliz. Tèlman nou jalou. E nou menm tou, nèg jalou sa yo frajil mesye, lè nou sispèk mari yon moun jalou, pa rete close avèk moun sa, piske nèg sa yo jalou, yo frajil, pa vin pèdi lavi nou pou madanm moun. Dèfwa ou pa bezwen nan anyen a moun nan, men nèg la tèlman stipid, li tèlman aji tankou bèt, li ka elimine w pandan ke ou pa menm nan anyen a madanm li. Mezanmi, rete lwen madanm moun, piske gen anpil moun ki pèdi lavi yo nan madanm moun. So, paske jalou sa yo, gen de nèg m konnen y ap elimine w pou madanm yo, mennaj. Bon, gen de nèg ki ka gen madanm yo, yo elimine w pou yon mennaj yo gen, yon fi yo gen deyò. M pa bezwen di w pou madanm yo. Pridan, pridan e mèt kòd veye kò, pa vin fè kòve, pa vin fè teyat la. Fi p ap fini, gen plis fi sou latè ke gason. On fi ou pa kapab avè l, ou mete l atè. Li twòp pou ou, ou mete l atè. Ou pa wè lè on chay twòp pou on moun, sa l fè? Li met chay la atè pou l poze oubyen li rele on lòt moun vin ede l pote. Li vin mete l atè, that's it. E sa w dwe fè? Chay la twòp pou ou, ou mete chay la atè. Epi lavi kontinye, chaje fi sou latè. Ou gen dwa pa ka jwenn on fi tankou fi sa vre wi. Ou gen dwa pa ka jwenn on fi bèl oubyen ki gen talan oubyen ki gen kalite fi sa gen yo, men chaje fi sou latè. Yon fi, ou pa kapab a fi a, mete l atè. Menm jan pou on gason tou, ou pa kapab avè l, mete l atè, that's it. Epi fè wout ou. Pa bliye pataje videyo sa, se te frè w Vens Messager a. Mwen menm m pale tou kare. E n a kite kòmantè pa nou. E yon chay ki twòp pou ou, mete l atè. Sispann fè jalouzi, fè teyat, epi pral fè w kraze kite sa pou granmesi. Pandansetan, moun nan pa t fè anyen, ou pa gen prèv, w ap tande moun, ou tande tripòt nan zòn, k ap pot tripotay ba ou pou kraze sa, epi tandiske moun nan menm, moun nan inosan epi w ap fè yon bann teyat. Pa bliye abòne a chanèl la ni pataje videyo sa. M ale guys, m renmen nou anpil. Pataje l.